Mesye, m pa ban nou manti, 31 an mal pase anpil. Monchè, si w di ou mal pase ou pa t vle. M pa kache di w, 31 m pran yon boul plezi, bagay malè w konnen an nèt, boul plezi. Mwen 31 an m tèlman byen pase menm gwo m gwo mesye. Mwen m pa ban nou manti mesye, m vrèman mal pase, pase nèg pa t gen kòb bagay sa, m vrèman mal pase. Si se pou kòb mwen m byen pase. Byen pase, fè tout bagay nèt, tou lè bagay nèt, byen pase. Mwen tout bagay m fè, m gad nenpòt 500 goud mesye. Ah, misye pa tande misye, misye pa depanse kòb menm. Ou wè mwen menm? Mwen m di w si se pou kòb mwen m byen pase. Ou wè m gen 10 000 goud, sèl pou byè m mete l mesye, m pa ka bwè byè. Ou wè, pou m fin di nou byen, m al bwè nan yon ba. Pandan m kòmanse bwè, mèt ba a oblije di, ti patnè sa nenpòt lè l vini, ba l byè pou l bwè. Pase m gen kòb anba, tèlman m bwè mesye, m pa ka bwè ankò. Mesye, m pap ban nou manti, mwen m tèlman mal pase m pa konnen menm. Ki bagay mal pase sa? Mwen m tèlman byen pase mesye. Byen pase. Bon, pandan w di w byen pase a, mesye m gon kesyon la pou nou. Konbyen fwa ou plimen pandan 2020 ou menm? Kibò? Bon m di w m mal pase, kibò sa m plimen an? Ou menm piti, ou di w byen pase, konbyen fwa ou plimen? Mwen m plimen nenpòt 5 fwa. Ah, nenpòt 5 fwa? Wi. Sa pa anyen, konbyen fwa ou plimen? Mwen? Ah monchè. E 6 fwa m plimen wi. 6 fwa. Mwen mesye, m tèlman byen pase, m tèlman plimen. Ou wè pandan 2020 an la mesye, m pa kache di nou. Baton. Mesye, men janvye, m pa kache di nou. Dènye grimèl m jwenn mesye. Oh! Mesye se. Manman! Baton! Woy! Jezi! Mesye m pa kache di w. M tèlman jènjan mesye, menm fanm m pa rekonèt m plimen mesye. Menm fanm ou pa rekonèt ou plimen? Bay se m di w la wi nèg, jènjan m ye menn. E kòman w fè plimen ou menm? Ou tande byen pase. Non rèv wi mesye. Ado kaka!